Salut et bienvenue nan leson aprann grafik nan telefòn. Ou pare? Ann ale! N ap ouvè Canva. Donk la nou wè modèl yo, pa bliye modèl sa yo ki la pou enspire nou a fè bèl travay. Donk men travay ke nou pral fè a se nou k ap fè l, nou klike sou ti bouton mov lan. Nou pral fè sou modèl, ok. Donk la sa se diferan size ki genyen yo. M chwazi piblikasyon Instagram kòm dabitid. Ok, donk la mwen pral chwazi koulè. Nan palèt de koulè la m ale. M kwè nou konn sa deja. E pou nou chwazi koulè. Ok. Kounya la, m al nan ti bouton mov lan, m prale nan meni k afiche an. M prale sou galri, m klike sou galri. Imedyatman l ap voye mwen sou galri telefòn mwen an. Ok. M prale chwazi modèl ke m pral pran an pou mwen travay lan. Ok. Se yon ti afich m pral fè tou piti. Donk sa se modèl ke m te gentan detoure nan remove ki sou telefòn mwen an la. M ap chwazi youn nan modèl sa yo. Vwala. Men modèl mwen an la, m agrandi modèl mwen an. Ok. E m agrandi modèl mwen an la. A note, lè w ap agrandi imaj ou an, ou pa agrandi li nan mitan, ou just klike nan pwent, nan ekstremite an pou w agrandi li. Ok. Donk kounya la, m pral eseye diplike imaj mwen an. Ok. Donk, sa se afich ke m pral fè an. M ap eseye diplike l nan ti meni sa yo nou wè k anba a, k ap, nan wè m ap avanse a la. Se la m ap diplike l. Ok. Donk, m fin diplike li. Epi m ale, m al nan, m seleksyone imaj dèyè an. Ok, m pral travay sou imaj dèyè an. Ok. La, sa se kèk efè. M ap chwazi ladan yo. La, m ka ajiste imaj lan. Lè m di ajiste, m ka ba l ti limyè, m ka ba l lòt koulè. Ou vwaye? Donk, gen plizyè bagay ke m ka fè sou imaj mwen an. Ok, ankò. Mwen gen la, m kapab wonye imaj mwen an. Ok. M ka fè l pi piti, m ka fè l pi long, tout sa. Donk, la, m ka vire li, mete l tèt anba, tout sa. Donk, sa se valè bagay ke ou kapab fè avèk imaj ou an. Donk, nan ti meni sa, la, m kapab travay nan transparan lan, m fè l flou. Ok, m fè l antre anndan fon an. M ka travay pozisyon an, ok. M ale m klike sou pozisyon an, m mete li a goch, devan, kote m vle mete imaj mwen, m kapab fè l, ok. Donk, tout ti meni sa yo, nou kapab use yo pou nou fè travay nou an e fè l pi bèl, ok. E nou ka manye imaj nou an byen fasil avèk yo. Donk la, mwen diminye imaj ki devan an, premye imaj mwen an, epi m agrandi dezyèm imaj mwen an, ok. Donk, la nou gentan wè gon bèl ti travay ki kòmanse fèt la. Ok? Donk, m klike sou ti bouton mov lan pou m kontinye. Li pral ban m yon fenèt, yon ti fenèt ki gen kèk ti meni. La, m pral nan tèks, m ap sèvi a tèks kounya. La, sa se diferan polis dekriti ki genyen yo. Ok? Diferan bèl modèl ekriti ki genyen. Ou kapab chwazi pou fè bèl afich ou an. Donk, Canva se yon aplikasyon ki vrèman konplè. Donk, m chwazi ekriti sa, ok, pou mwen fè ti afich mwen an la. Donk, m prale efase sa k ekri an la, m klike sou ekriti lan, epi m prale efase l. M prale ekri afro, ok, epi m efase sa l lan, m prale ekri afro lokal, ok. M prale ekri afro lokal. Ok, vwala, nou gentan wè la, ti travay mwen an gentan byen fèt, li byen bèl, hein, sa nou di. Li gentan byen bèl. Donk, ou kapab eseye fè ti bagay sa pou kò ou, ok. Nou pral anrejistre l, kòm nou konnen deja, kote pou nou anrejistre li. Nou klike sou ti bouton sa anlè an, ok. Donk, kounya la, li di nou anrejistre kòm imaj. Donk, nou anrejistre l sou, nou anrejistre l an PNG. Nou klike sou telechaje an la. Imaj nou an ap prepare la pou li anrejistre, li prale sou galeri nou an. Ou menm, al eseye fè bèl ti afich sa pou kò w, ok.